Ou wè lè w gen pwoblèm ak mennaj ou, se solisyon an se pa kite. Se chèche idantifye pwoblèm nan, konn kisa k ap pase moun nan, epi aprè w fin idantifye pwoblèm nan, epi w chèche solisyon an. Paske ou kouri kite l pou sa ki fè w ap kite l la, m garanti w kanmenm sa w pral kwaze a, ou pral jwenn lòt pwoblèm avè l ankò, ou pa chèche rezoud li, ou kite l ankò. Ou ka fè tout vi w san w pa janm gen yon fi bòdè pa bon. Yo, m konprann sa w di a wi menn, men, monchè, manzè pa bouzen menn. Manzè pa gon lòt pwoblèm kòmsi jan w ka konprann nan menn. Yo, manzè pa janm anvi non menn. Kounye a la, èske vrèman, pandan w di l pa anvi an, èske ou mete l nan pozisyon pou l anvi w brother pa m? Èske ou mete l sou pik li? Pase, premyèman, brother m. Ki bagay m pral mete l sou pik misye ap di m la menn? Men kòman anvi sa pral fèt la? Oh, depi w pa bò kote m menn, ou sipoze anvi depi m manyen w, ou pa wè sa m di w la menn? Oh, Manyen an, manyen an pa pwoblèm, se kijan w manyen l brother. Yo kòm se lanmou tòg ou jere, m pa gen pwoblèm. Men yon sèl bagay, fò w aksepte ke fi an gen dwa ap chache e sa k rele afeksyon brother m. Pafwa w mete w tankou yon timoun menn pou w mete moun nan nan po l. Non monchè, depi m di w cheri sa k genyen menm ou sipoze konprann tout bagay menn. Ah bon? Enben brother pa m tout fi ou pase w ap kite. M pa nan bagay sa yo mwen. Yo pa tout fi k renmen lanmou tòg non menn. Fi a tankou timoun piti li ye wè fi a se chyen li ye brother m. Kote li jwenn manje a se la la prale. Yo, manzè pa yon moun zwizwi jan w pou konprann nan non menn, jan w panse a. Manzè gen dread wi rasta menm jan avè m wi menn. Dread pa, dread pa, frè a, dread la pa vle di ke menn li se rasta pou sa frè. Li ka gen cheve l pa rasta brother m. E menm si l ta rasta tou, men depi w pale de lanmou. Li gen dwa gon lòt fason ke. A vle di rasta yo pa renmen yo menn. Sa w konprann de rasta menn. Bon, e pa renmen m di yo pa renmen. Yo, pa pale de rasta nan bagay ou a menn. M pa menm rive nan bagay rasta ankò. E bagay tòg m ap pale w menn. Lanmou tòg. Yo, li ka gen cheve l pa tòg, frè a. Yo, rasta se yon lòt bagay. Ban m di w, ban m di w. Li ka gen cheve nan tèt li epi nan kè l. Brother m se salon li ye brother m. So mesye jere bagay yo. A vle di m oblije mete m la. Yo rele fanm nan pou jere bagay yo avè l ou nan kesyon bagay ou mete menm jan. A misye ap ban m la mesye. Rele fanm nan menn epi fè l konprann ke ou renmen l. Aprè sa w ap pèdi fanm ou chè. Oh! Sa w konprann li. Alo. Oh, sa k genyen menm cheri de maten m pa tande w, ou pa ban m bri, ou pa rele m, ou pa oh oh. Poze la, m poze ansanm avèk mennaj kouzin ou an ki sot Pòtoprens lan. Yeah. Menm ou ka vin avèl wi, vin tou vin avè mennaj nèg la pou li menn. Yeah man. E tèlman ou konnen m kòmsi, pa fè m sa. M ap tann ou cheri, pull up, an bèt! Sa m rayi ak Dexter sa yo wi. Ou gon jan ou di madanm yo wi mesye, an bèt! Mwen pa m nan m di cheri m bezwen. Se kòmsi Sa monchè. Sa k gen poze, m pap ka bon chita sou mwen la, wap pran sou wòch la. Ah cheri, banm cheri, wap chita sou mwen men. Non cheri, ah map chita sou ou, non banm chita sou ou cheri. Kote m ka pote w? Mwen menm jan m ye la, ou wè m ka pote fanm menn. Sa wè cheri. Eka, banm pwoche fanm nan plis non. Paske fanm nan pa gen fòs. Non sa se lanmou rasta. Bon m bon kote wap mande sa m pote, sa vle di m pa konn pou ou. Bagay ou ta pran. Alò pale la beb la ki kòman anivèsè a ye la hein? Anivèsè a la mwen bezwen 44 moun sèlman. Oh kòman 44 moun nan? An bon gen lajan cheri. Ya 44 moun. 44 moun poukisa? M bezwen 40. Ou konnen depi m avè w, m pa ka peze w twòp cheri, m pa sipoze ap peze w twòp. 44 moun, enben, lè w ap bay manje. M bezwen 44 moun. 22 fi, 22 gason. Ah bon? Oh oh! E pa ti bagay piti. Yes, epi m pa bezwen anpil chanpay. On ti chanpay. Ah bon? Epi. Enben, w ap fete Èzili. W ap bay Èzili manje. No, ti chanpay epi 13 gato. Ah bon? Yeah. Gen bagay wi. Sa ka ba w tout gato sa kòmè? Oh, kòman sa ka ban mwen la? Mwen a eta wè mi la m ka bay tout gato sa yo. Ah, ou konnen. Chak zanmi l ap pote yon gato pou ou, sa w panse? Ah, li konnen. Lè m vle sa m vle menm. Chaje. Antouka cheri, wa envite m paske mwen fò m fèt sa m pap ka patisipe. Hein? Fò patisipe. Men pandan se tan cheri, kot telefòn ou? Pa pran la. Pran nimewo. Sa pou fè nimewo dimanch? M ap fete tou. E vre? Sa gen la cheri, se pa anyen, m ap fete tou. Dakò. Sa sa vle di? W ap fete Master Mike ap fè w fete, Julendy? Non, li ka nan fèt la paske m bezwen blòdè ansanm. Se zanmi mari m, fò l ka nan fèt mwen an. Sa manzè ap fè m la menn? Kòman ou fè pran nimewo misye a? Bebe! Ou serye menn? Kòmsi devan m la w ap pran nimewo, ou bezwen blòdè. Se pa t devan m non t ap pran. Ah bon? Ki nimewo t ap pran sou tèt mwen? Nimewo t ap pran. Se bagay twòp monchè oh. Sèl wonm lè w bwè ki pap rete sant nan.